Novanm bouzen yo, pase vin pran, ou menm ki tande non nan lis la la, pase vin pran papye bouzen w silvouplè. Koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m. Steph chérie. Nan moman la e ou l ye. Ou lage nan mouda bouzen ou tèk tèkèdèk. Pa gon fanm ki renmen w sou rezo a non. Gon bagay ki trè enpòtan Ti John, note sa nan biznis lan Ti John. Koupe l, tou mete l la. Wè tout pas wap byen pase sou rezo a la. On video nap tann lage. Exact les garçons! Pale konsa. E pa wè Niko isi. Steph kenbe medam yo sou rezo a li fè yo mal alèz, li fè yo pa byen ditou. Men Steph jou ki t on video pran lari cheri konsa fè w mal alèz tou. E pa vre! Wè m renmen w anpil, m renmen vibe ou, m renmen jan w fè live ou yo, m toujou ap swiv ou. Men si w kite yon nude oubyen yon video pran lari cheri menm mwen m ap nan mouda w. Ebyen Steph chérie e baz nou ye Nap tann ou nou gen pasyans.